Sa k ap fèt zanmi m yo? Se Wedline ki tounen ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. M te sonje nou, nou te manke m anpil. M gen kèk jou m pa poste men nou tounen. Jodi a, videyo jodi a de kisa n ap pale? Ou wè tit videyo a deja, e pa vre? M ap remèsye chak moun ki abòne ak chanèl la e ou menm ki envite yon zanmi w abòne, mèsi. Kontinye abòne nou p ap regrèt. Ok. Ban m di nou, nan lavi a, nou sipoze fè anpil atansyon ansanm avè moun n ap kwaze sou chemen nou pou nou mete nan vi nou. Anpil, anpil, anpil atansyon. Ni ou menm ki fi, ni ou menm ki gason. Ou menm k ap gade videyo sa pa pran l pèsonèl ok ann pa pran l pèsonèl n ap jeneralize ka yo. Ban m di nou, ou konnen gen de moun ou rankontre nan vi w, moun sa vini nan vi w se kòmsi se yon ti Jezi ki desann soti nan syèl la, Bondye voye l pou ou. Jan l trete w, jan l renmen w, jan l sansib pou ou, li antre nan vi w, gade, li sansib, li pa vle fè w fache, li p ap fè w sa w pa renmen, li p ap fè w soufri, li sansib pou ou, li renmen w, li p ap pataje w, li santi w se mwatye l, li santi w se lanvè l e l se landwa tou. Gade, Anfen, ou wè tout pwoblèm, tout chay ke ou te genyen, li pran yo, li depoze yo sou zepòl li, epi l kenbe men w, l ap fè wout la ansanm avè w, e lè l te kanpe devan pastè a, l te di, Nou ini pou lavi, se lanmò ki pou separe nou an, pa gen anyen, pa gen pèsòn k ap fè moun sa a tounen sou desizyon sa l te pran. Li gade w tankou se yon ze, li pote w, li fè tout wout la ansanm avè w, pafwa lè gwo van lapli, gwo van mizè, van lavi a pase nan mitan nou, li pran w, li plwaye w nan bwa l, li kenbe w byen di, epi pou l tann soukous lavi a pase, lè fini l rekenbe men w ankò, li kontinye fè wout la ansanm avè w jiskaske nou rive. Oubyen jiskaske lanmò separe nou tou. Men, konsa tou gen de moun ou konn rankontre. Ou pran moun sa a, ou mete l nan lavi w. Moun sa a, wè lè l vini, li maltrete w, li chifonnen w. Wè, si l te jwenn ou a de eskanp nan figi w, li mete nenpòt yon douzèn. Li boulvèse w, li imilye w, li minimize w, li pa gade w pou anyen. Nan figi, nan zye l ou san valè. Tout moun li jwenn sou chemen l, li wè moun sa yo gen valè pase w. Li wè w pa edike, li wè w pa konn pale, li wè w pa konn abiye, li wè w pa gen bèl fòm, li wè pa gen anyen w fè ki bon devan l oubyen pou li. E tout chay pwoblèm ou te genyen yo, li menm li vini ansanm avèk pil chay pa l, li redepoze yo sou do w ankò, li ogmante mizè w, epi w konn kisa l fè? Li fin detwi tout ti pidè, tout ti jèm, tout ti enèji, tout jenès ou, tout tan ou te pase ansanm avè l, li gaspiye w, li fè w pèdi tan, epi lè fini li vire do l, li ale. E se si l al jwenn moun pa l la. L al jwenn moun vi pa l la. Swa l al jwenn nèg vi l la oubyen l al jwenn fanm vi l la epi li abandone w. E se si nan moman w ap plis bezwen l, l ale. E gen de moun tou ou konn rankontre sou wout ou. Li pran w pou nou fè wout la ansanm. Ou konn kisa l fè? Chay pa w, li pataje l ansanm avè w. Nou men nan men, nou nan vi a, nou pa gen fi, pa gen gason, pa gen granmoun, pa gen timoun. Nou se de moun ki mete tèt ansanm ki pou viv, k ap panse ak vi a chak jou, kisa nou ta renmen fè, kòman nou ta renmen fè, lè w manyen agoch, li manyen adwat, lè w manyen nan mitan, li manyen sou kote. Lè ou foure men, li foure pye, epi nou mete men ansanm, nou fè travay la, epi nou kenbe men nan men, nou mache, nou mache, nou mache, epi nou ale, jiskaske nou rive kote nou prale, nou reyisi ansanm, pawòl, mizè, grangou, pyatè, maladi, anyen p ap fè moun sa a, youn ale kite lòt, paske se 3 wòch dife nou vin reprezante, youn pa ka viv san lòt. Pa gen anyen yo di, ni sa yo fè, ni pa gen yon fanm, pa gen yon fanm moun sa ka rankontre sou chemen l pou l fè l bliye tout mizè nou te pase. Nou manje diri blanch ansanm, lè nou gen poul la nou pran l ansanm, lè gen kòb nou pran l ansanm, lè pa gen kòb nou pran l ansanm, lè n ap achte kredi n achte kredi ansanm, lè n ap peye nou peye ansanm, lè n ap pase mizè nou pase l ansanm, lè n ap reyisi nou reyisi ansanm. Pa gen ni yon fanm ki ka vin fè nèg sa a bliye w, ni pa gen yon nèg ki ka fè fanm sa a bliye w. Li di w, fanm sa a se fanm mizè m, nèg sa a se nèg mizè m, se li Bondye te kreye pou mwen, nou soti twò lwen, nou sipoze rive ansanm, gen de bagay ki pase nan lavi nou oubyen sou wout nou pandan n ap mache, nou sipoze kite yo dèyè pou nou avanse pase sa pa ka fè m bliye tout mizè nèg sa a oubyen fanm sa a te pase ansanm avè m. E ou menm? Petèt ou pral gen yon moun nan vi w. Kiyès nan 3 tip de moun sa yo ou ta renmen gen nan lavi w? Oubyen ou menm ki gentan gen yon moun nan vi w, nan 3 tip moun sa yo, kiyès ou gen nan lavi w? Fè m konnen nan kòmantè. Se te zanmi w Wedline ki te pote ti konsèy sa yo pou ou. Atansyon, anvan ke ou mete yon moun nan lavi w, pran yon ti tan, gade pou wè ki tip de moun li ye epi w ka wè kiyès ou ta renmen genyen nan lavi w, pou w ka konn kiyès w ap met nan lavi w. Se te zanmi w Wedline, nou ba w randevou nan yon lòt videyo. Bye!